Bonjou, bonswa tout moun. Non mwen se Fleurilus Samar Mercier. Jodi a mwen kontan pou m antre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Si ou byen gade, w ap wè m akonpanye de 2 frè. Tou lè 2 frè sa yo pase nan show an deja. Mwen genyen a dwat mwen, Evanjelis Yvenel Louis ki te pase nan show a deja. E mwen genyen a goch mwen, Frè Jacky ki pase nan show a deja. Men nou gen Evanjelis Yvenel Louis ki te fè yon deklarasyon konsènan sa l te di nan show an ke frè nou Jacky deside poze l kèlke kesyon pou l jayi lalimyè, piske nou konnen Labib ban nou wout lan. Tout sa n ap fè se selon Labib. Frè Jacky pral mande Evanjelis Yvener sa l te di an, pou ki rezon l te di l, epi pou l kapab vini avèk kèlke prèv a lapui. Mwen mande pou rete avèk nou. Pa bliye abòne, kòmante, like, epi pataje pou ka gen plis de videyo. Evanjelis Yvener, kòman w ye? Avèk Jezi, se sa. Nou trè byen, mèsi. Amèn. E ou menm, frè Jacky? Avèk konkou Bondye, n ap lite. Amèn. N ap goumen. Amèn. Alò, nou genyen lapawòl pou kapab mande evanjelis Yvener sa l te di an, pou ki rezon fè l te di l. Bondye beni. Men, ok. Pa bliye ke yon pastè, depi w wè pastè, m kapab di ke se kòmsi ke w yon ofisye. Se pa vre? Depi yon pastè, ou tou wè yon moun, nou kapab di nan yon sans ki pa ka soti. Paske yon pastè sèlman la pou l ap veye, ap veye sou fidèl. Veye sou, bon, m kapab di w, pastè a se yon bagay, e lè w vin pran evanjelis la, w vin pran pastè a, ou vin wè ke evanjelis la se kòmsi nou kapab di ke se prèske yon pentad mawon, epi w vin wè pastè a, e m te kapab di kòm yon tab andedan yon kay. Ou wè sa m di w la wi? Sa di pastè a li menm, nan moman ou vin pastè kounye a la, ou vin chita la sèlman pou w kapab veye sou disip ou oubyen sou manm ou, sou tout moun ke ou menm w ap mennen yo. Paske kounye a la ou vin kapab, nan yon sans, ou vin sakrifye vi w nan yon sans kounye a la pou w kapab veye ekip moun sa yo. Se sa fè ke w ap wè ke Jezi Kris te vini, e si nou ta kab ap fè yon analiz, n ap wè Jezi Kris te vini kòm yon evanjelis. Paske Jezi Kris li menm, li mache preche levanjil patou, tout kote nèt. Men poutan li menm, li pa t janm chita kòmsi ke pou l di, li pral pran swen twèl moun. M pa konn si w konprann non. Men kidonk li toujou kreye, avèk ansèyman yo, li toujou kreye jis pou gen moun demen si Dye pou vin pran swen yo. Se sa fè ke yo vin bay pastè a. Pastè a, li la pou l kapab ede fidèl yo, veye sou fidèl yo, travay pastè a. Men evanjelis la la pou l mache patou lemonn. Paske evanjelis, li pa gen tan. Evanjelis pa gen tan pou pwòp tèt pa l. Evanjelis, m kapab di w se nan lari prèske li rete. Men pou koulye a, ou p ap ka soti pou w al preche. Ou p ap ka soti pou w al pou fè plis de bagay paske ou vin gen yon angajman pastè prèske nan ou la. Paske kounye a la w ap mennen yon legliz. Lè w vin ap mennen yon legliz kounye a la, bon, m mèt di w, ou pa ka soti la pou fè de twa jou deyò paske gen bagay ou te konn fè lontan ou vin wè ke yo vin redwi. Wè, e poutan, travay ke w ap fè a, li ta dwe remèt pa yon lòt moun. Alò, ou di yon bagay la ke m pa gen pwoblèm avè l. Ou di pou w ta kapab remèt li, fòk nan zòn kote ke ou jwenn moun yo, fòk te gen moun osè a doktrin yo te bon, jis kèk moun k ap mache selon de lapawòl oubyen kèk pastè, jis pou te kapab remèt ekip moun sa yo. Paske ou pa ka lage yo nenpòt jan. Men pandan ou pa ka lage yo nenpòt jan an tou, ou pa ka kenbe yo pou anpil tan tou, nenpòt jan tou. M pa konn si w konprann non. Paske travay pa w la dwe kontinye. Travay w ap frennen la. Kounye a la, kòman ou kontinye travay pandan ke ou gen ekip moun sa nan men w? Ok, mèsi, sèvitè. Mwen koute w avèk anpil atansyon. E, bon, m panse ke petèt se konotasyon nou menm nou bay avèk mo evanjelis la. Evanjelis. Se sa ki koz, e ou ka wè travay mwen, li gon jan jennen, li gon jan, non, paske an reyalite, mwen se evanjelis. Lè m di m se evanjelis, li pa nesesèman m bezwen pase la, m tonbe la, m tonbe la, se pa sa ki yon evanjelis. Non. Dayè, èv devanjelizasyon, nou tout dwe fè l antanke kretyen. Otan ke Jezi di disip yo ale patou, li pa voye yon grenn. Se di lèv devanjelizasyon se nou tout. Kounye a la, mwen se evanjelis pa vokasyon. M pa evanjelis pou m mache moute isi, moute lòt bò. Pa egzanp, si m nan yon asanble kote m mache avèk yon ekip frè, pase fò m yon asanble m mache, enben kote m mache a, avèk yon ekip frè, n ap adore Bondye, n ap priye Leseyè, ebyen si m gen pou m sòti, m ap sòti, m pral fè travay mwen. Sa pa anpeche tou si m pral nan yon misyon evanjelizasyon, m pran tout moun k avèk mwen, n al nan evanjelizasyon. Ok, m pa gen pwoblèm avè w. Ou di yon bagay, ou di e tout kretyen dwe evanjelize. M pa gen pwoblèm avè w, men pa bliye ke Labib di Mèt la bay chak moun yon don. Chak moun gen yon bagay diferan ou ka fè. Alò, m vle pou w konprann sa. Non, m konprann, m konprann. E pa paske m pa konprann. Paske, lè w pran, pa egzanp, lè w pran nan yon rasanble, e ki gen 200 moun, oubyen yon lòt kote tou ki ka gen ata 300, kòman, e pa egzanp, nou ta kapab di pou tout moun sa yo ta dwe soti yon evanjelizasyon? Non, nou p ap ka di l konsa. Pa nou, non. Ou konprann? Gen evanjelis, gen evanjelis. Sa menm, sa di gen moun kounye a la, ou pa ka mete l nan kad sa paske se jan w di a, gen bagay ki gen vokasyon. Tankou lè ke ou menm ou la, Bondye rele w pou w kapab preche levanjil. Ak kiyès mwen dwe preche levanjil? Kiyès moun mwen dwe preche levanjil? M pa kwè w konprann non. Se avèk kiyès mwen dwe preche levanjil? Paske mwen twouve anpil relijyon, nou pa baze de relijyon. Nou menm nou baze de lapawòl. Mwen twouve anpil relijyon ki toujou chèche de kretyen parèy yo pou ouvè de diskisyon, montre se mwen ki pi bon, tankou nan yon sans, se mwen ki pi konnen, e se pa sa k lapawòl. M pa konn si w konprann non. Mwen menm depi w te di m se kretyen w ye, m konsidere w kòm yon frè. Kèlkanswa kote w ye. Men koulye a la, ou menm ou genyen yon dwa, e ou gen nan men w yon lwa tou, e ou gen nan men w yon pouvwa, ki se evanjelize. Labib di, Jezikri t ap di avèk disip yo, pou y ale sou tout wout la. Y ap jwenn moun ki pèdi. Pou yo kapab anonse yo bòn nouvèl la. Pale yo. Se moun ki pèdi, w ap anonse yo bòn nouvèl la. Kounye a la, lè w fin jwenn moun sa yo a kounye a la, fòk ou kreye yon baz pou yo. M pa konn si w konprann non. Pandan ou kreye yon baz pou yo a, ak sila a gen 10 legliz, ebyen nan 10 legliz la, si se youn ke moun sa yo a yo menm, yo kapab antre lakay yo, y ap antre. Sila a, se li menm ki gen nan bò sa, ebyen nou ba li nan bò sa. Mwen kontinye avèk travay la. Paske si se yon vokasyon w genyen, li pa ka kanpe. Fòk ou kontinye travay la ou pap ka travay ankò. Ou ka evanjelize tankou vwazinay sou kote a, kote ki pre, e w ap pral sispann nan evanjelize pi devan. Ou wè sa m di w la? Ou pral sispann ladan l, paske depi w gen ministè nan men w, travay la ap vin plis fòse de jou an jou. Sèvitè, bon, kòman m ta di sa? Alò, m pa vle ale odela, m vle rete nan tan an, paske m vle jere sitou e kèk bagay lakay mwen. Paske, pou m di w, domèn evanjelis lan, m di w se pa yon kesyon de kouri a goch, kouri a dwat, se yon vokasyon li ye. Vokasyon pa w, vous êtes un évangéliste. Evanjelis pa vle di kouri a goch, m di w sa deja, kouri a dwat. Men yon evanjelis se yon moun ki gen yon vokasyon. Pa egzanp, e ou nan yon gwoup, gwoup ou ladan l lan ou ka soti w al fè evanjelizasyon. Sa pa vle di w se yon evanjelis. Ou gen dwa mache nan tout zòn nan w ap evanjelize, men sa pa vle di w se yon evanjelis. Vokasyon an, nati w menm, se sa k fè w yon evanjelis. Kounye a la, ki sa k pase? Pwoblèm m ta vle, petèt m ta poze w kesyon, èske se yon pwoblèm ou genyen pa rapò a paske mwen devan yon lèv m ap mennen antanke evanjelis, oubyen petèt se paske si w solisite m yon antrevi, se paske w gen yon bagay ke w pa aksepte. Kounye a la w ap poze m kesyon, èske w se pastè? Oubyen m di w non, m pa pastè legliz la. M pa ka di m p ap pastè l, paske an reyalite, m ap pastore l. Pastore vle di mennen, kondwi, sipèvize epi panse. Men la, m sipèvize pèp la pou m panse pèp la jiskaske moun ki dwe vini an vini. M pa di w m kenbe pou m pran plas la, m p ap evanjelis ankò, m p ap mache ankò. Kounye a ou di m travay mwen ap redwi. Men sa pa yon pwoblèm ke m t ap mache monte desann, epi si m ta dwe redwi nan vwayaj misyonè m yo, pou m kapab ede yon frè grandi lafwa l, pou l vin gen matirite nan Bondye. M panse, si m chita avèk 10 moun, m fè yo vin gen matirite pou yo vin dè evanjelizè, oubyen dè zòm prepare avèk kouri, ou pase la, ou di moun sa Jezi renmen l, epi ou vire w ale pi devan, Jezi renmen l, se pa sa levanjelizasyon. Evanjelizasyon se travay dan legzòtasyon. Travay dan legzòtasyon avèk anpil radiyès, e kòm m ta di w sa, epi anpil kouraj tou pou mache dan le dezè kòm Jezi te fè. Alò Jezi te gen tout don lakay li. Jezi te apot, li te pwofèt, an menm tan tou li te evanjelis, li te doktè, li te tout bagay yo nèt. Paske se li ki fè dè don ozòm. Se li menm, se nan kò l tout don yo sòti. Sa vle di li te tout, Jezi akonpli tout don ministè yo. Sa vle di mwen avèk ou, nou dwe konnen, mwen menm m pa dwe devye de vokasyon. M konnen m se evanjelis, m ap mouri evanjelis. Men pa pou otan ke m ka devan yon asanble, m fè tan ladan l. Sa pa deranje m. Kounye a, si sa deranje w, W ap di m, bon, selon tèl vèsè biblik, sa pa valab, sa pa bon, kounye a la, se sa sèlman. Men m gentan di w, ma position c'est que pèp la, m rive nan yon andwa, m evanjelize, m pa konn kote m met moun yo, zòn nan pa gen pastè, pa gen legliz, epi m met yon seri. Ou nan pa, èske w ap pastore legliz la? Wi, m ap pastore l jiskaske Bondye fè yon bagay. Se sa m di w. M pa gen pwoblèm avè w non. Ou di yon bagay la talè a. Pa gen anyen ki deranje m. E m kwè, non, m kwè m te di sa, nou pa gen, èske nou kapab di nou gen anyen dè tèt nou de sa n ap di a? Non, sa di nan yon sans. Èske w gen kasyòt evanjelis ou di? Tande, mwen pa ka, m kwè m te di w sa. Se pa yon bagay m vin fè tankou nou vin dyaloge bagay avèk okenn enterè, non. Se kretyen k ap pale. M pa konn Non, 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 enterè se Labib li, pa vre? Mwen gentan nan Labib deja. Paske nou konnen ke Labib pale de 5 don de ministè. Se pa sa? Ke chak don sa yo fèt pou respekte. E Labib ap pale nan finisman Bib la ki se, m kwè Revelasyon 22 konsa, ke l ap di pèsonn pa gen dwa retire, pèsonn pa gen dwa mete. Wè, sa di ke se pa paske m twouve ke w mal alèz dèske w pastè, oubyen dèske w pa evanjelis, non, sa se yon lòt bagay. Mwen bezwen konnen. Non, nan mwen menm, se evanjelis. Ok. Epi dezyèmman, ou ka envite m legliz ou a, antanke evanjelis, epi m te gen yon lòt pwogram, menm si m pa t defonse li. M pa t ka ale, sa pa deranje ministè m. Non, bon, m pa gen pwoblèm avè w, sa pa Sa vle di, sa pa deranje ministè m. Si w ap envite m, envite m yon tan davans. Kòm, daprè prensip, ou pa ka di w ap envite m jodi a. Non, li di vin preche mwen, paske w se evanjelis. Non, m gen responsabilite, m se yon òm ministeryèl. M gen anpil moun ki ekri m, ki mande m, ki solisite m. Ou ka solisite m semèn sa, m pa kapab. Swa paske nan asanble lokal kote m mache gen yon pwogram, swa paske nan moman m gen m soti yon lòt kote, men sa pa deranje okenn ministè. Kounye a la, sa k t ap pwoblèm nan, èske m chanje de pozisyon? Se sa sèlman. Ou toujou rete nan pozisyon. M se evanjelis Yvner, chèf. Men, ok, bon. E, men se kòman, e, èske ou poko, tankou nan, pandan ou vin evanjelis la, ou vin gen rasanblè, èske poko gen tankou maryaj, lòt bagay ke ou arive fè? Wi, m selebre maryaj. Ou selebre maryaj? Wi. Èske ou konnen kisa lwa a di kòmsi ke pou yon pastè ta ka rive? Kisa lwa a di? Ban m avi petèt. Daprè lalwa lajistis, malgre nou wè ke sa se yon bagay ke ki vin pa twò aplike, pou yon pastè ta kapab selebre yon maryaj, oubyen fè yon maryaj jan yo di l la, li ta dwe rekonèt li kòm pastè. Li dwe gen vokasyon pastè. Premyèman, dezyèmman, ke li dwe gen yon papye filman, ke leta rekonèt tèl moun se tèl pastè, ke m la pou m kapab filman tèl bagay. Si demen si Dye vin gen yon bagay ki pase antre maryaj sa, antre kèlkeswa pwoblèm ki kapab prezante, ebyen, evanjelis Yvner oubyen pastè Yvner, e leta rekonèt li, li gen tèl lisans, se yon moun ki legal, sa l fè a, e li p ap gen okenn pwoblèm, m pa konn si w konprann, li p ap gen okenn pwoblèm, ke li legal nan yon sans, Ou se yon evanjelis. Wi. Yon evanjelis, w ap fè maryaj. Wi, m ap fè. W ap bay lasentsèn. Wi. W ap fè yon seri de bagay. Mwen panse di ke sa ka vin kreye yon pwoblèm pi devan. Paske nou kapab pran, eskize mwen, m ap di bagay pa avè w dirèk m ap di l. Nou kapab pran dirèkteman, tankou legliz Sendomeng yo. Si w kapab eseye ap tcheke papye maryaj Sendomeng yo, w ap wè ke se yon gwo gay. M pa konn si w konprann non. Ok. W ap wè ke se yon gwo gay. E lè yon moun marye Ayiti, li vin wè yon papye maryaj isit, l ap di kote w marye? Sa k pase w? Gen de pafwa moun nan marye, moun nan kapab marye pou le 25 mas, epi w ap pral wè ke yo pote yon papye maryaj ba li, ke moun nan marye pou le 25 avril. Ou konprann? E anpil pafwa moun ki selebre maryaj yo, pastè yo, yo pa janm kòmsi ke an mezi pou yo kapab filman sou papye sa yo a. Ok. Ou wè sa m ap di w la? Sa di ke se yon bagay ki vin tonbe yon gogay nan yon sans. M pa konprann, m pa konn èske w gentan fè tout aranjman sa yo jis pou w kapab avanse. Alò, kesyon an, epi sa w di an, li gen yon pa de verite, e konsa tou, m gen m eklèsi w sou sa. E dan le domèn ministeryèl, vokasyon fèt. M panse ke nou menm antanke lidè oubyen antanke kretyen, nou la pou nou ede moun soti nan movèz eta ke yo ye. Si m se yon òm de Dye, m gen dwa, m gen tout libète pou m ede moun yo sòti nan eta enpi ke yo ye. Kounye a la, sa pou di, èske dokiman w ap ba moun yo, èske l ap valab? Enben, antanke sèvitè de Dye, mwen gen de demach pou m fè pou m ba moun yo yon dokiman valab. Men m gen dwa pou m beni. Labib di m gen pouvwa pou m mare, m gen pouvwa pou m lage de moun nan peche. M ka pwononse la parole de Dieu pou m di, mwen deklare antanke sèvitè de Dye, m se mari e fanm gen dwa sa. Sa se selon lwa de pastè a, pa vre? Lalwa Labib. Labib di l ban m pouvwa pou m mare, pou m lage. Wi, m mande w èske se pastè a oubyen èske se evanjelis la ki gen dwa pou l fè yon. Kèlkeswa òm de Dye, fòk li gen, fòk li òm de Dye. Epi se òm de Dye, li gen dwa pou l mare, pou l lage. Li gen dwa pou l kapab mare e pou l lage. Men ki jan ke ou prezante kòm yon temwen sou tankou dokiman e. M pa bezwen siyen dokiman. Senpleman m dwe kreye mwayen pou m ba moun yon dokiman ki valab. M pa bezwen siyen sou li. Men mwen gen la loi de Dieu pou m beni, epi m gen lalwa sosyal pou m chache de dokiman valab pou m ba moun nan pou l fonksyone. Men se kijan m ka bay yon moun yon bagay ki valab pandan mwen menm mwen pa ka, bagay la pa ka pot siyati m, li pa ka pot non m. Sa w di la silvouplè? M pa bezwen siyen sou yon dokiman pou siyati m, pou bagay la valab. Paske ak sivil lan se pa mwen k fè l. Se pa mwen k fè ak sivil. M pa fè, paske m pa leta, m pa gen dwa siyen. Ou pa leta, ou pa gen dwa pou siyen sou ak sivil. Okontrè, fòk ou konnen. Se kiyès, eskize m, se kiyès menm ki dwe fè ak sivil de moun k ap marye? E leta k fè ak sivil, sèvitè, se yon deklarasyon, se leta k fè sa. Mwen, antanke lidè, mwen dwe al kot leta pou m di leta m gen entèl avèk entèl k ap antre nan yon relasyon, yo bezwen dokiman pou, se yon deklarasyon l fè, ak de nesans maryaj yo. Ok. Se pa, e pa ni pastè k bay, pa gen pastè k bay moun ak sivil. Pa gen okenn pastè k bay moun ak sivil. M p ap demanti w non. Nenpòt sa. Non, non, m p ap demanti w paske depi w di bagay, se ke ou gen dwa gon garanti de li menm. Men mwen kwè ke nan sistèm ke yo marye moun Sendomeng, avèk Ayiti, gen, lè moun nan fè papye maryaj pou moun dirèkteman, De moun ap marye Sendomeng, yo leve al fè papye maryaj Ayiti, men se kijan l ye, Evanjelis Yvner pral fè yon papye maryaj pou frè Jacquelin, epi avèk sè Jocelyne k ap marye. Evanjelis Yvner pran yon lòt moun ke y al, se, yo prezante l nan yon sans kòman yo menm y al marye, m pa konn si w konprann non, sou non frè a ki pral marye a. Paske daprè lajistis, lè de moun pral marye, de moun sa fèt pou yo prezante devan Leta. Daprè lajistis, lè de moun ap marye, yo fèt pou prezante devan Leta. Si ou al fè yon maryaj, pa egzanp, anba, m ta kapab di anbasad Igwe a, oubyen m pa konnen tou si gen yon lòt kote ankò, ou al fè l, w a pral wè ke gen yon ekip de bagay ke y a pral mande w ke ki pral pwouve se kòmsi moun ki te marye a l pa t marye. M pa konn si w konprann sa m di w la non. Se pa di m di ke ou pa kapab non. Alò, ban m di w yon ti bagay pou w ka konprann. Kisa k maryaj la? Bon, kisa k maryaj la? Maryaj la se de moun ki renmen, ki deside, konprann? Yo fè sèman yo ansanm, yonn renmen lòt jiska lanmò, epi yo renmen. Lè w vin pran maryaj, maryaj se yon fèt. Selebre maryaj la. Depi w vin wè maryaj, ou vin wè fèt. Se lè w wè tout bagay nèt, se lè w wè tout gogay. Ban m eklèsi w sou sa. Maryaj se melanj, pran de bagay mele ansanm, se de maryaj. Yeah. Alò, maryaj lan, se pa pastè a k marye moun. Se relasyon ou jwenn fi an, nou dyaloge, li dakò ba w, ba l vi w, ba l vi w, epi nou melanje vi nou ansanm, se de maryaj. Yeah. Kounye a la, gen sa k rele maryaj, maryaj hors de la loi, epi maryaj selon la loi. Selon la loi. Kounye a la, nou gen yon relasyon enpi. Nan relasyon enpi sa a, de moun sa yo k ap viv, ebyen, antanke sèvitè de Dye, moun nan vin devan w epi li eksplike w ke y ap viv nan movèz kondisyon, yo vle libere konsyans yo. Mwen, antanke sèvitè de Dye, m gen dwa pou m sanble des hommes de Dieu, oubyen des femmes de Dieu, kòm temwen pou nou beni relasyon. Paske m pa marye moun yo, mwen beni relasyon de moun ki viv ansanm. Paske maryaj la, se de moun ki kole ansanm, depi fi a nan gason an, yo penetre ansanm, se maryaj. Kounye a la, mwen m pa marye moun, pa gen moun ki marye moun. Kounye a la, nou menm nou beni relasyon an, de moun antame ansanm. Kounye a la, deklarasyon an, kisa k dwe fèt? Ou bezwen al nan leta, pa egzanp, si w al nan Junta Central Electoral, ou pa bezwen pastè pou yo ba w ak sivil. Sèlman ou rive, ou gon depans pou w fè, si se yon Ayisyen ak yon Dominiken, ou gon depans, si se de Dominiken, ou gon depans, epi yo pwononse, epi dja se le maryaj. Epi se pa moun ki marye, se pa pastè ki marye moun, se yon movèz konpreyansyon ke nou menm defwa nou genyen sou konsepsyon sa yo. Fòk se yon pastè ki marye tèt li, pa vre. Non, gon bagay ou sot di, ou di gen de tip de maryaj. Sa di gen yon maryaj, pa egzanp, m ap mete l pi fasil, ke lalwa konnen, gon maryaj ke lalwa pa konnen. Hors de la loi, osinon hors de la loi. Maryaj ilegal la, kòmsi de moun ki nan yon relasyon, men lalwa pa rekonèt yo, paske yo pa al deklare, di yo viv ansanm, sa yo gen ansanm, se sa, lalwa pa konnen yo. Moun sa ka remarye ankò. Plasaj. Yo rele sa yon plasaj, oubyen, kòman m ta di sa, yon vi, yon inyon lib. Yo rele sa inyon lib. Inyon legal, se lè lalwa konnen w. Inyon lib, se lè lalwa pa konnen w, pran moun nan, n ap viv nan kay ansanm. Ou konprann? Se sa. Men dans la loi de Dieu, de moun k ap viv nan inyon lib, yo vini pou nou beni yo, antanke òm de Dye, nou ka beni yo, sèvitè. Apre sa, moun yo dwe òganize yo pou y al de yon dokiman ki valab pou di, ebyen, byen nou te met ansanm, sa m te genyen, sa m ap vin genyen, yo pataje ansanm. E se sa k koz tou, si m te achte yon kay, m vin marye avèk ou, ou vin eritye nan kay la. Paske lalwa konnen mwen avèk ou nou mare ansanm. Ou konprann? Men pastè pa gen anyen pou l wè nan bagay la. Ok, men se ki wòl lajistis la jwe andedan maryaj la menm? Non men kisa m di w? Mwen di w lajistis bay dwa legal pou ti fi a. Li bay dwa. Èske se yon egzijans pou li bay dwa, lajistis? Wi, sòlda. Se yon egzijans pou li bay dwa? Wi, paske li di sè Tama ap marye ak sè, ak sè, ak frè entèl, tout sa yo genyen, yo vin pou yo de. Tout sa yo pral genyen, se pou yo de. Sa se maryaj ki fèt? Legalman. Legalman. Men maryaj ki fèt kòmsi ke, pa egzanp, nou rasanble yon gwoup moun, pa egzanp, epi nou mete kòm temwen, nou mete kòm temwen. Non, pa sanble gwoup moun nan. Mwen di maryaj ki pa legal la, se maryaj ke lalwa pa rekonèt, kòmsi de moun k ap viv ansanm, men ki pa janm parèt devan ni legliz, ki pa parèt devan ni lajistis. Wi, moun sa yo pa marye. Yo pa marye. Alò, yo marye, wi, men yo pa de, alò, se yon maryaj ilegal li ye, yo rele sa inyon lib. Gen inyon legal, inyon lib. Pa gen okenn kote Bib la pale de yon pastè dwe beni, yon pastè dwe modi. Se pa sa. De lokontrè, yon pè katolik pa ta ka beni yon moun. De lokontrè, pa egzanp, gon seri de relasyon, gon seri de relasyon w ap gade jodi a ki fèt, relasyon yo fèt, epi Apot Pòl di, si de moun aksepte Jezi epi yonn, kit yo te gen yon relasyon, epi fi a ou nèg la pa chwazi rete, yo gen libète. Depi yonn aksepte, lòt la pa vle, enben, li gen libète, li lib ak moun sa. Ou konprann? Li di yo gen libète. Wi. Si moun nan vle ale, li ka ale. Wi, li ka ale. Si li pa vle rete? Si li vle rete la, wi, li ka rete. Li gen dwa pou li rete. Wi. Men si li vle ale. Avèk bon konpòtman lòt la, li kapab ale lòt la, vin chanje. Sa di ke, bon, m rete kwè ke m konprann. E pou moun k ap tande yo tou, m rete kwè ke gen moun tou k ap konprann tou. Alò, m klè sou byen pou m di w, pastè, pa gon kote Bib la pale se yon pastè pou beni de moun, se yon pastè pou ne, pa gon kote Bib la pale. La Bible di Bondye bay 5 don ministeryèl yo, se pou la pèfeksyon. Sa vle di, Bib la di li bezwen yon evanjelis ki mwen menm, li bezwen yon pastè tou, li bezwen yon pwofèt, li bezwen yon doktè, li bezwen, e se sa, se 5 don. Se sa l bezwen pou legliz la gen ekilib. Kounye a, yon legliz ki manke don sa yo, li ka gen feblès lakay li. Men afè si w ka beni, si w ka mare, si w ka lage, Labib pa pale de jan de bagay sa yo. Men mwen te kwè depi yon moun ou pa ka beni, m pa kwè ou anba pouvwa Bondye, paske tout moun ki anba pouvwa Bondye, Bondye ba l dwa pou l beni. Si Bondye konnen w li rele w, li ba w travay li pou jere l. Yeah, Bondye ba w dwa pou w beni, kèlkanswa. Men si tankou nan egzanp nou di, pastè a pa ka beni, pastè a pa anba pouvwa Bondye. Se pa sa m di w, non m di w, se paske moun yo di se pou pastè k marye entèl li pa bon, pastè pa marye moun. Non, li selebre maryaj la nan sans. Beni. Alò gen de bagay, gen maryaj, gen sa k rele nòs, e gen nòs, e kòman m ta di sa? Gen festen, oubyen festen se nòs. Maryaj la se pa, gen maryaj se pou Bondye, sa vle di benediksyon an ki antre nan relasyon fanmi an se pou Bondye. Alò, selebrasyon an se pou lasosyete. Anpil moun konprann ke lè de moun kanpe nan yon foul, se lè sa yo marye, yo bay kola. Non, se pa sa. De moun marye, se lè yo di, bon, yo dakò mete vi yo an akò avèk sa Bondye vle. Yo dakò pwononse les mots de bénédiction pou devan tout moun, devan les témoins, pou yo di, mwen deklare entèl ak entèl mari e fanm, e mwen deklare sa Bondye, sa nou mare, pèsòn pa ka lage l. E se sa. Ok, mwen rete kwè nan sans moun yo toujou fè e maryaj yo jis piblik nan sans pou toujou gen anpil, anpil moun nan yo. E se yon fòm tou, anpil pafwa ou konnen gen moun ki marye jodi, marye demen, marye apre demen. E sa di ke nan yon sans, lè yo fè l konsa, yo tou fè yon fèt, epi sa vin fè ke tèl moun te konnen w te marye, tèl moun tou te konnen w te marye, malgre ke pa t gen moun, moun sa yo pa filman sou sa, men tout moun sa yo, yo te temwen ke yo te wè de grenn je, ke ou se te yon moun ki te marye, nòmal. Antanke eli, yo temwen. Yo la kanmenm. Jan m di w la, sèvitè, afè yon pwofèt ka beni yon relasyon de moun k ap mache mal, yon apot ka beni l, yon, kòman m ta di sa, yon doktè ka beni l, paske il sifi ke ou gen libète oubyen ou gen vokasyon de Dye, ou gen le mo de Dye, ou ka mare, ou gen dwa pou mare. Bon, e m p ap pase sou youn avè lòt, m panse ke, m kwè nan jou ki te pase yo, m te pale, nou te pale de sa, m kwè isi a la menm, mwen menm avèk Mèt Prunier, nou t ap pale se de travay e chak pati sa yo a. Chak sektè. Yeah, nou t ap pale de chak sektè sa yo a. E jodi a, lè nou vin ap gade jan bagay ap fèt, e bagay yo vin antre de, nan yon sans. Ben, Alò, nou kwè ke dèfwa se mank de konesans de la parole de Dieu ki pwodui anpil kontwevès dans le monde spirituel. Ou ka wè, ou gen yon kwayans, mwen gen yon kwayans, epi lè nou vini rankontre nan mank de ekilib ministeryèl, epi nou di, pa egzanp, gen yon sèvitè di, yon evanjelis pa ka vin pastè, e yon sèvitè, kisa k yon pastè? Pastorè a, se kisa li ye? Se sipèvize panse, alò ki moun ki di evanjelis pa ka pastè yon legliz? Sa k di sa? Men èske l biblik? Kòman se biblik? Èske l biblik ke yon evanjelis ka vin pastè? Men sèvitè, li di tout don sa yo se pou pèfeksyonman dè sen yo li ye, sèvitè. Tout don yo chita pou la pèfeksyonman dè sen. Ok, bay pwoblèm, bay pwoblèm. Èske, kòm nou pral fini, èske ou gen Bib sou ou? Ou te ka li pou mwen Efezyen, m kwè Efezyen 4, vèsè 11. M plis renmen vèsè 10 la ke vèsè 11 la. N ap kòmanse depi ladan pou nou wè. Paske nou pral fini la kounye a la. Efezyen 4. Ban mwen si m jwenn li. Efezyen 4. Ban m li. Efezyen chapitre 4. Alò, m te tou eksplike w li, ou petèt ou bezwen li ou menm. Wi, si gon moun k ap tande tou, wi. Vèsè 11 ou di ba mwen? Non, vèsè, depi nan vèsè 10 la. Celui qui est descendu, c'est le même qui est monté au-dessus des choses, hein, au-dessus de toutes les cieux, afin de remplir toutes choses, et il a donné les uns comme apôtres, les autres comme prophètes, les autres comme évangélistes, les autres comme pasteurs et docteurs, pour le perfectionnement des saints, en vue de l'œuvre du ministère et de l'édification du corps de Christ. Se pou sa, moun yo rele nan ministè a, se pou sa yo rele yo. Li rele yo tout pou yo travay an komen. Sa vle di, pa paske evanjelis la la, pastè a poko la, oubyen apot la poko la, li pa ka vini. Li rele nou tout pou la pèfeksyonman de sen. Nou ka pèfeksyone sen yo. Alò, si lòt yo poko vini, konprann, nou dwe priye Leseyè pou lòt yo apwoche. Men nou ka fè travay. Bon, mwen panse ke jiskaprezan, li biblik ke chak òm resevwa yon ministè. Yon don de ministè. Gen youn ki pastè, gen youn ki apòt, gen youn ki evanjelis, gen youn ki doktè, sa di chak moun genyen yon bagay a fè kanmenm lakay Senyè a. Wi, se nòmal. Men se wè m pa wè mwayen an, e kote m ka soti nan evanjelis la pou m tonbe nan pastè a. M panse ke nou pral fini la, paske nou p ap twòp rete ankò, paske tan gentan pase nan men nou. Se sèlman 30 minit ou te gen. Tan gentan pase nan men nou. Mwen pa wè mwayen an, e m pa wè chemen an, jis pou evanjelis la ka vin rete dirèkteman pastè, paske li bay chak yon, chak moun youn. Bon, m panse m eksplike w sifizamman pou w ka konprann sa m di. Wi, e sa m sèlman m pa fin konprann. Wi. Kisa w pa konprann? Sa m pa fin konprann lan, se chemen an. Tande, m gentan di sa, se chemen an. Wi. Se chemen an mwen pa fin konprann. Kòmsi ke pou m soti dirèkteman, kòm, sa di, nou isi a la, nou pi ka Pyè, m ta kapab di, pa egzanp, m bay Pyè Dalinda, e m pa wè kòmsi ke ki chemen dirèkteman m ap pase pou m bay Pyè Dalinda. M pa konn si w konprann non. Sa di ke, jodi a, m kapab pran egzanp de mwen menm, paske bay pastè a mwen, se pa bagay m bezwen konnen de li. M pa bezwen konnen anyen de li menm bay pastè. Ok. Se yon bagay, lè w ap vin ap pran dirèkteman, jodi a la, e m se frè Jacquelin. Wi. M pa konn si w konprann non. M senp, m se yon senp manm. Ok. E m renmen dèske m yon senp manm. E m ap lite tou pou m toujou yon senp manm. M pa konn si w konprann non. Ok. Men pou demen si Dye vle, e pa egzanp, m ta vin yon evanjelis. Kounye a, pandan m vin gen yon vokasyon, ke m se yon evanjelis. Kounye a la, se kòman e m pral depoze evanjelis la. E sa m ap di w la, m pa konprann nan, ou gen dwa konprann li. E ou ka esplike m li plizyè fwa tou, m gen dwa poko ka fin alèz ladan l. Se kòman m pral pase, nan ki chemen m pral pase pou m kite evanjelis la, epi jis pou m vin pran don pastè a, poutan ke m gen youn, e pa youn mwen genyen an, m gentan gen yon, m gentan konnen se yon vokasyon ke m genyen. Bondye rele m pou m al evanjelize. Kounye a la vin gen yon lòt vokasyon ankò ki se pastè an. Paske lè w vin gen vokasyon pou evanjelis, sa fè 1. Lè w vin pran vokasyon pastè a, sa fè 2. Kounye a la w vin gen 2. M pa konn si w konprann non. Se kòman m ka soti kounye a la pou m pase, pou m pase, pou m ka vin resevwa tou le 2 sa. Èske w pa kwè yon òm de Dye ka gen fakilte pou l fè tan de travay sa yo? Li ka fè plis ke sa. Ebyen, sa w di la. M pa konn si w konprann non. Men se pa ki chemen. Non. Tande, si w kwè yon òm de Dye, yon òm de Dye pandan li evanjelis, li ka fè èv d'un pastè pandan yon peryòd de tan, m pa wè sa w poze m kesyon la de li, paske m panse ke sa yo yo li. Bon, lè w pale de Nil, pastè, pastè, evanjelis, evanjelis, epi, bon. M klè avè w, petèt m pa konnen ki an kilti. Non, m pa gen okenn, bon, m kwè ke, m kwè ke Paske m konnen yon òm de Dye, Bondye, bon, pa egzanp, Bondye ka rele w antanke evanjelis, nan karyè w, nan kou w monte desann ou, epi gon lè Bondye di w chita la pou w pran swen entèl pou mwen. Dja, ou pa evanjelis ankò, kounye a w pastè, kounye a w vin resevwa yon lòt vokasyon. M pa konn si w konprann non. Paske lòt la kounye a la, li tire l nan men w, ou pa evanjelis ankò. Dja kounye a la ou vin yon pastè. Se sa, se la m bezwen rive a. Non, kounye a ou di m konsa, ki pa ki chemen ou ka pase, mwen di w sa, mwen di w, èske Bondye pa gran, l ka fè sa l vle? Wi, Bondye ka fè sa l vle. Li ka fè sa l vle. Jiskaprezan. Ou lè l ap kouri la, epi Bondye vini di w chita. Se Bondye li ye. Men jiskaprezan, m pa ka di w gon mwayen pou soti nan evanjelis pou vin pastè. M pa ka di w gon mwayen. Men m konnen Bondye granmoun, li ka fè sa l vle ak moun li vle, jan l vle lè l vle. Bon. E nou panse ke se la n ap rete, paske tan an gentan, tan an gentan ale nan men nou. E se 30 minit sèlman w te genyen. Non, alò se ou k pran tan. Non, lapawòl Bondye pa konn piti. Lapawòl pa konn piti, nou panse ke nou remèsye w dèske jodi a nou te jwenn yon ti tan pou nou te kapab diskite de lapawòl. Wi. E nou pa fè. Nou pa prèske diskite lapawòl, non, nou diskite opinyon. Paske lè nou diskite lapawòl, se lè nou li lapawòl anpil. Non, men se de la Bib n ap pale, n ap diskite de lapawòl. Opinyon, kwayans. Alò, ou gen kwayans ou, ou gen bagay ke w kwè, petèt sa ou montre w nan asanble kote w mache, avèk sa m konnen antanke sèvitè de Dye, se bagay diferan. Ok, gen bagay mwen konnen antanke sèvitè de Dye, petèt gen bagay tou pastè w ka montre w, paske kòm ou di w se yon senp manm, men mwen menm kòm vokasyonèl, m kwè tou m ap toujou yon senp manm, paske mwen renmen senp manm. Kòm vokasyonèl, m gen anpil eksperyans dan le ministè, m konn sa k gen nan ministè lan, m pa kwè m se yon nèg k ap vòlè ti priz pou manje, men m se yon òm de Dye k ap travay avèk anpil kouraj pou m fè sa m dwe fè pou laglwa de Dye. Bon, nou panse nou, nou panse nou menm sa se nan pati pa w la, la, sa pa depann de nou menm. Alò, wi. Sa vle di, sa m di w la, se nan sans m pa travay pa foli, m travay pa konfimasyon. Sa vle di, sa m ap fè a, m si ke Bondye dakò ke m fè l. M pa fè anyen pa lafoli, kòmsi, ah, Yvnè te sesi se lòt bò, e jodi a gad kote li chita nan legliz. Alò, si yon moun mal entèprete, sa se pwoblèm pa l li ak Bondye. Men mwen, m gen pawòl pa m ak Mèt mwen. Sa m pa gen nan lespri m, sa se, tout sa se pati pa w. Non, non, paske, non, petèt, lè w tande antrevi an, petèt gen moun ki ta p ap rele m pou di m sa, men ou menm, ou rele m pou di m sa. Non, nenpòt sa mwen. Depi m wè w ankò, m di w m pa konprann, m ap rele w ankò. Wi, se sa. Sa vle di, jiska prezan, e je suis encore libre, e pou m reponn a tout moun ki gen enkyetid, èske non, jiska prezan, m se evanjelis Yvnè. Pandan se tan ou ka envite m, m pa ka ale, paske se li kote m mache. Non, mwen m pa ka envite w paske m pa gen legliz, Madam Tama. Ban m remèsye tout odyans lan. E bon, pandan se tan m ap tou envite nou, e tout moun ki nan, e k ap swiv Tama Show sou plato an. E m kwè demen si Dye ve, demen lendi, n ap gen yon revèy, e k ap kòmanse nan selil Centre de prière de restauration. Se sitiye Abidjan Karouba, e Sentama ap la. M panse ke menm si w pa nan ka prezan fizikman, men pa mwayen telefòn ou, ou kapab swiv emisyon an oubyen pwogram nan avèk nou. E m kwè li va yon grann benediksyon e pou chaken de nou. Pa bliye se vrè Yvnè Louis ki t ap salye nou. Ke Bondye beni nou. Pa bliye nou renmen w anpil dans l'amour du Seigneur. Ede nou priye pou ke ministè nou kapab kontinye avanse. E mwen remèsye chak moun e chak oditè, oditris ki t ap tande nou, e dan tout lemonn antye ki pase sou platfòm Tama Show an e jis ki vin tande e anpil bèl bagay ke n ap debat e sa nou pa konprann, epi n ap chèche mwayen tou konprann yo. Se sa k rele levanjil la. Nou remèsye chak moun tou, moun tou ki t ap pase epi ki te jis tande nou epi fon ti kanpe sou chanèl la. Nou pa gen fason ankò pou nou kapab di mèsi non. E m di w mèsi tou frè m. Mèsi. Mwen remèsye w frè Evanjelis Yvner. Nou remèsye w anpil pou sa paske jis ou te tande nou, ou te vin jwenn nou, nou vrèman kontan. Se sa levanjil la. Mwen kwè se de moun Tomasik, Tomasik, ki t ap tande w. E se menm kote m toujou. N ap lite kanmenm, n ap avanse. M swete ke Bondye beni w. Ou menm tou, frè. Medam e mesye, mwen kontan pou te avèk nou nan kokenn chenn cho sa a, paske se premye fas a fas ki fèt nan cho an. Mwen envite w, kèlkeswa sa w ta wè sou cho an, ou ta vle rele moun ki te pale an, ou kapab rele l, epi n ap chita pou tout moun ka fè eklèsisman pou nou kapab ale vè lavan. Mwen ap mande w pou abòne, like, kòmante, pataje. Pa bliye ale sou Tamar TV Show sou Facebook, Tamar Show sou Facebook, la sou YouTube, se Tamar Show. Abòne avèk nou. Mwen swete w pase yon bon moman. Ke Bondye beni w. Se te zanmi pa nou, Tamar. À la prochaine. Bye bye.